Well, well, so, yon gran salitasyon a chak grenn nan nou ki rete fidèl sou chanèl la, ki toujou genyen avè nou, ki toujou pèdi avè nou tou. So, jodi a nou pote yon nouvo metòd pou ou. So, sa w gen pou fè, w ap pran tiraj ke ou vle pou genyen nan demen maten avè l la, pou kapab genyen le 22, nou pran 23, 24 desanm, 25, 26, ensi de swit. So, nou pran 3 sa yo. Toujou, paske nou p ap ka fè videyo a twò long. So, menm si w gade premye sa n ap fè la, w ap ka travay pou lòt yo. Dakò. Sa w gen pou fè, w ap pran premye lo 22 desanm nan, swa, apre sa w ap pran midi a, w ap pran 16 la, mete l anvan, tiraj swa, premye lo nan tiraj swa avan, apre sa w ap pran dezyèm nan, mete l apre. Epi w fè pwodui kwaze. Epi w di, 1 a jwenn 5, ou mete l la, 6 a jwenn 0, ou mete l la. Èske w wè? Epi w di, 5 plis 0 ba w 5, 1 plis 6 ap ba w 7, 7 plis 6 ba w 13, 5 plis 0 ba w 5. Ok, se sa menm nou gen pou nou fè. Sa w gen pou fè kounye a, e la kounye a w ap di 63, epi w di 62, apre 62, ou p ap di 63 ankò, w ap pran 2 a, w ap di l 27. Èske w wè sa m fè a? M pran 63, mwens 1 ladan l ap ban m 62, apre m pran 2 sa ankò, m plis li pa 1, l ap ban m 27. Apre sa, m pran 2 sa ankò, m plis, m pran 20, m plis 7 la, l ap ban m 28. Èske w wè sa k fèt la? 63, m di 62, olye m di 63 ankò, m di 27, m monte avè l. Olye m monte avè l ankò, m di 28. Gade sa m fè a byen. Ok. Ensi de swit, nou pral fè pou sa ankò. Sa ap ban nou 04, apre 04 l ap ban nou 41, apre 41 l ap ban nou 42. Ok. Epi lè w vini ou pase yon trè la, konsa. Èske w wè? Non, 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 m mal pase trè sa, e la m te pase l. Fò m di 1, 2, 3. Ok. Sa w gen pou fè kounye a, w ap al retire. E kounye a, sa w gen pou fè kounye a, w pral retire boul yo. W ap di 06, 24. Apre sa, w pral di 62. 62, apre 62, w ap di 27, 7, 28. Apre sa, w ap di 04. M pran la kounye a, 41, 42. Èske w wè? 06 24 te tonbe loto 4. Toujou retire sa pou jwe loto 4. Ok, kòman pou fè maryaj kounye a? 62 pa 27. W ap di 62. 62 pa 28. Sa e metòd maryaj m ap montre w la. Sa e maryaj, kòman pou retire maryaj. Ok, m pa mal pase trè a, san lè m depase l. Ok, w ap di 07. Toujou plis sa pa 1. Ou pral wè nan lòt metòd yo kòman l mache. 07, 07 27, 07 28. Ok? Se tout sa w gen pou fè pou tiraj sa. Ok. Sa nou fini avè l. Gade metòd la byen, ensi de swit pou travay pou li. Ok, nou prale pou 02 e avèk 25. Ap pran, m ap mete l la. Kèt, kèt, kèt. M ba ase la. Ok, n ap travay pou 23. 02 25, 02 25. Ok, epi nou ale, nou fè pwodui kwaze, nou di 05, 20, 22. Epi nou di 5 plis 2 ba w 7, 0 plis 2 ba w 2, 2 plis 2 ba w 4, 7 plis 2 ba w 9. Epi ensi de swit. Epi kounye a w pral dechifre sa yo kounye a. Ou di 23, 23, 33, 34. Ap di 28, 83. Nou prale byen rapid, 83, 83, 84. Ok, nou pral dechifre pou nou ka retire loto 4. Epi n ap di 22, 38. Sa e loto 4 la. Ok, n ap retire, n ap di 23 kounye a. 33. 33. Apre 33, n ap di 34. Epi n ap wè yo te bay 23 pa 34. Èske w wè sa m ap di w la? Nou pral retire maryaj ankò, n ap plis sa pa 1. N ap di 23 e 33. N ap di 23, 34. Sa n ap di ankò? N ap di 23, 34, 23, a wè sa pa gen ankò. Ou ka toujou pran 28, 83, 84. So, se la nou mete yon fen avèk kalkil la, nou pap ka pran 24 la, videyo a gentan twò long. Oh, banm pran. Banm pran 24 la pou nou ka wè mirak toujou nan kalkil sa. 24 yo te bay 22, n ap met 22, 34, egal. Nou fè pwodui an kwa? N ap di 20, 24, 23. A ba w 7, 4. Sa ba w 6, sa ba w 10. Kounye a, nou pral dechifre yo kounye a. N ap di 25, 53, 54, 39. Apre 39, n ap jwenn 94. Apre 94, n ap jwenn 95. Èske w wè sa k ap fèt la? Epi nou pral retire loto 4. N ap di 32, 59. Apre sa, n ap di 25, 53, 54. Ok. Apre sa, n ap, oswa w ka pran sa yo. N ap di 33, 53. Sa e maryaj yo n ap dechifre kounye a. 33, 54. N ap wè sa a te tonbe konsa. O, tchaw tchaw, ale, al travay metòd sa. Epi n ap wè kòman bòlèt la trè bèl, siksè nan men nou pou tiraj sa yo. Mèsi, a la pwochèn. Pran san nou gade kalkil yo byen pou nou pa fè lèd. Babay.